Sa k gen la mezanmi, nou anfòm, tout bagay anfòm. Yon bagay konsa l ye. Fò m ka di nou sa, m sonje epòk lè PDG Rad t ap sòti. E konsa n te fè l. Lè Ti Manno t ap sòti, e konsa n te fè l. Men, moman kounye a ankò, konsa n ap toujou fè l. Epi n p ap di anyen ankò. Konprann? Anpil love tout tan gen tan. Yon bagay konsa l ye. Anpil love pou tout moun ki pral wè videyo a, anpil love pou nou. Si n ap kondi pa bwè, si n ap bwè pa kondi. Respè pou nou. Kisa w ap di a tonton? Bonne fête! Ou fin pale. Big up, big up, big up. Anpil respè pou nou mezanmi. N ap pale. Ok, frè m. Jodi a ou wè m, demen ou ka pa wè m. Men m ap toujou di w, respè a rete nan kè m, e love la toujou rete nan kè m. E kèlkeswa kote nou ye a, menm lè w pa wè m, m avè w, love la konekte avè m. Menm lè w pa wè m. Anpil love pou nou, n ap pale. Nou ka wè m jodi a, ou pa ban m love la, men demen ou ka bezwen wè m. Bon, men w ka bezwen wè m nan, ou ka pa ka wè m. Bon, men w ka wè m nan tou. Yon lòt bagay li ye. Anpil love pou nou, n ap pale, ok? Si nou vle, n a konprann. N ap pale, n ap kwaze ankò. Se fò anpil wi. Video wap fè? Hello Pascal! Sa ka la pral wè wi la. Sa la pral lage sou tout rezo. Mwen sèl pou nou pa voye ladan. Nou pran yo ankò. Nou pran yo ankò. Lòt semèn mwen ba yo 3 gòl ankò. Pa okipe w freo. Bondye pi fò. Pale.